Bonswa. Nou wè, nou pa egare. Chanpyon kanaval. Chanpyon kanaval. Chanpyon live. Chanpyon live. Pa pran pòz nou pa wè. Yo pran pòz yo pa wè l. Nou wè wi. E nou. E kòman nou ye? Nou pa pli mal? Sa n ap jere, nou pa pli mal? Manno Beats. Poze. E ou l ye? Nou ka pran Cash App, nou ka pran Zelle. Li ka pran Cash App. PayPal. Li ka pran Cash App, li ka pran Zelle, li ka pran PayPal. Yo pran pòz yo pa wè l. Yo wè l trè byen, hein. Yo wè chif yo. So, m vle salye nou tout. E m te vle pran yon ti tan aswè a pou m te remèsye nou. Remèsye chak grenn nan nou. Espesyalman, menm si m te deja fè l nan fen live la, men m konnen ke tout sa k ap akonpli la yo, aprè volonte Bondye, aprè efò, disiplin mwen menm avèk ekip mwen, se nou menm fanatik Roody Roodboy ki pèmèt tout sa n ap gade yo la fèt. Si m pa t santi m responsab, si m pa t santi m gen yon valè moun, yon valè fanatik ki ap tann yon rekò nan men m, ki ap tann yon bèl pèfòmans nan men m, m pa t ap fè ankenn efò, m t ap just parèt, epi m chante de twa mizik, epi m ale. So m panse tout efò sa yo se te pou nou, e se nou menm ki te ban m enèji sa pou m. Fè sa wè nou fè yè swa. So, yo pran limyè lakay Manno Beats, men yo pa pran limyè nan telefòn pa m. So, EDH, pa bliye ke se lakay Manno Beats ke m ye la, yo pran kouran. Gade, a pa okenn ti tonton k ap ri. Fò n ri wi. Vwala, vwala Ayiti. Se sa k Ayiti a. So, pandan nou lakay Manno Beats, yo pran kouran an. EDH, EDH ap bezwen yon ti Cash App, yon ti Zelle, pou l ka jere pwoblèm kouran. Men sa k Ayiti a. So, se tout reyalite sa yo m vle n konprann. Ok? Pandan nou nan yon live, n ap byen pase, byen chante, bidip, pwoblèm mete pye, mizik kanpe. Si nou pa t gentan fè tout sa n gen pou n fè, si n pa t gentan met granmoun sou nou pou n jere, gade, lè kon nou t ap mal pase. Èske w konprann? So, m vle tout Ayisyen pa kondane ankenn atis ayisyen lè w wè yo fè yon efò pou yo fè yon bon bagay pou nou. Paske santi bon koute chè nan peyi sa. Nou fè on mwa repetisyon avèk dansez yo. Nou fè, non pa avèk dansez yo. Dansez yo nou pran, nou fè prèske 5 a 6 jou repetisyon avèk yo. Men nèg yo, nou gen on mwa n ap repete avèk nèg yo sof samdi ak dimanch. E nou samdi ak dimanch. E nou ka te santi sa nan vwa m tou, n ap santi ke vwa a te epuize. Men sa pa t anpeche nou fè on bèl show. N ap big up tout djaz, n ap big up tout chanpyon yo ki abitye fè gwo bagay, bèl bagay. N ap big up ekip ki te fè on bèl live. Talè a m te ansanm avèk Shabba. Pa bliye ke te Shabba ki te prete m tanbou pou m te repete. So Shabba big up, big up Shabba ekip ki te prete m tanbou paske nou t ap pede lwe sal repetisyon. E kou a te vin anpil pou nou, pou chak jou n ap peye sal repetisyon de 2 zè a 7, 8 è di swa. So bagay la te yon ti kras difisil. Epi nou vin panse a fè pwòp sal repetisyon nou. Manno Beats, ke nou konnen an, prete m yon miksè. Epi Shabba prete m tanbou. M lwe yon batri. Nou fè pwòp ti sal repetisyon. Aspen gen speaker. Nou fè sal repetisyon nou, nou repete. Bon. Nou gen yon valè kòb ki depanse. Si management deside bay pale de chif ke nou depanse yo, ya fè sa. Men menm, objektif lan se pa ni kòb ki depanse, ni kòb ki antre. Men se te satisfè nou menm, fanatik. Se te kenbe Roody Roodboy nan level li abitye ye a e menm depase sa li abitye fè deja. So m panse ke bagay sa yo m akonpli an, li pa fèt pou kò m, li fèt avèk nou menm ki rete anba live la de kòmansman jiska lafen. Li fèt avèk chak grenn moun ki kontribiye nan sa, tankou Enjenyè Guercy, Reginald Georges, Harry Luc, Harry Luc, yo brother, konpliman man, mèsi anpil, Carel, e Carel Pèd, Harry Luc, Patrick Amazan, Reginald Georges, so manager m Joslo, manager Narcisse, so san moun sa yo, pa t ap gen live sa ke nou t ap gade a la. Pa t ap gen live sa san mizisyen yo, Samy, yo big up man, Sage, e Pino, Tines, yo Eddy, Baby Joe, Junior, e Mia, BJ. So san nou pa gen live la man. San nou pa t ap gen live sa. Nou fè anpil sakrifis, men m panse ke nou bay yon bèl rezilta e anpil fanatik satisfè. E sponsor nou yo, Wonm Bakara, Joker Electronic, Moto TVS, iNet ki ba nou entènèt ki slow. So, n ap big up Majistra ADM, Will Smith. So, nèg sa ki toujou bò kote m chak jou. N ap big up ti frè Mancy, e ki se chofè nou. Misye kondwi monte desann al chache manje. N ap big up Kwen 95 e ki te sipòte nou anpil. N ap big up Kay Pipo ki te sipòte nou tèlman mizisyen yo manje. Mizisyen yo manje, yo bwè, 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 yo manje, yo bwè. So si pa t gen Kwen 95, si pa t gen Kay Pipo, e m gen enpresyon gaz t ap anpare nou. Ase pa gen kòb, pa gen bidjè, men nou fè bagay yo jan pou nou fè yo. So, m panse tout moun satisfè men, se te yon bèl eksperyans. E kameramann yo ki pa t vrèman konn show a nan jou a yo aprann konn tout detay yo. Sa vle di ti enpèfeksyon ke n ap gade petèt moun ki gen bèl zye yo ki konnen kijan l ta dwe ye. Se si ke si m ta fè yon show pre-anrejistre, m t ap met bagay nan men tout moun nèt. Se live live nou fè l. So, pa vin kriye. Sòti la San Cristobal. M santi vwa w ap fè chè de poul. Misye panse m pral bay vizaj maestro a. Bon, m di w, fò pale moun yo nivo fatig ki te gen tou pou vwa men. Yo. Moun yo pa konn a ki lè w fin repete non, brother. Yo. E m fin repete jou show a, m fin repete a 8 è edmi. Ok? Nou la depi a midi. Nou fin repete tout show a nèt, refè, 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 refè. Nou fin repete show a a 8 è edmi. A 9 è pou nou kòmanse, pwoblèm. Polisye k pou te la pou fè sèn yo, polisye yo poko rive. Se sa k fè w wè nou bay delay a, nou an reta. Gade. Bay live live sa a, si yon moun ou pa gen metriz, pa antre kò w ladan l. Paske twòp enprevi. Tout moun pa gen menm sousi a, men. Level stress sa anraje. Yo, tout moun pa gen menm sousi a. Tout moun pa wè bagay yo menm jan. Yo pa gen volonte pou fè bagay la akonpli menm jan avè w. So m gen mizisyen, m p ap di kiyès, men youn nan mizisyen yo, 8 è edmi nou fin repete a e lè sa l al lakay li. L al benyen wi. 8 è 58 pou live mwen kòmanse a 9 è. Jwè a lakay li, li poko rive non. Non, ba yo te di. Sa vle di, yon pakèt stress. Pandan w wè n ap byen pase, n ap enjoy la la, n ap trip, n ap vibe, chaje pwoblèm. Nou gon behind the scene ke Woodmack te la. Antouka, pa chanje bòkò jiskaprezan misye ap jere. Non, ala bòkò ta alèz papa. Se ta vre, se ta vre bòkò sa t tèlman fè kòb li t ap kite bòkò. Depi sou de kanaval yo bòkò a t ap la. Yeah, so, guys, chak grenn moun ki voye, ey, m gon news pou ou, gon nèg ki voye 0 dola 70 pou mwen. Genlè misye se jenerik show al gade sèlman. Misye di, pa bliye m non atis la. Ey, Lè m fèk lage postè, postè ki gen Zelle, PayPal, MonCash la, gon nèg ki voye 10 goud. Gade! M konprann doulè maestro wi. Non, maestro, voup, voup, wi, wi. Si w al mennen swen w. Si w al mennen swen w sou le pèp. W ap kriye wi. Oh chè sponsor, san nou m t ap mouri nan fim nan. Sponsor m yo cheri! San nou m t ap mouri nan fim nan. Men gen anpil moun tou man, gen anpil moun, gen anpil fanatik ki bay anpil, gen anpil moun ki fè jès. Anpil sipò, yeah. E m jwenn anpil sipò. Gen anpil fanatik, sa k voye 100, sa k voye 200, sa k voye 300, sa k voye 500. Men gon vagabon k lage yon 0 dola 70. E l ap tann Gade. L ap tann E l ap tann big up, wi. Oh, alèz. Li di pa bliye m non, atis la. Talè li mande voye kòb la back. Yo. Monchè, live sa a se yon bèl eksperyans, man. Bèl, bèl eksperyans. M kontan anpil. M pa regrèt anyen. M pa regrèt okenn sakrifis ki fèt. So, objektif lan, jan nou di an, objektif lan se montre ke depi gen yon posibilite pou ba yon jèn ki gen talan avanse, nou pa bloke l, li ka eklate, li ka fè yon pakèt bagay nou pa ta imajine. So, n ap big up tout nèg, tout atis ki te ban m sipò, ki te voye yon ti videyo, san m pa t menm mande, ki te voye yon ti videyo ban mwen pou di m ke n ap tann live ou di Roodboy la, tout fanatik ki te fè sa tou, ki te poste flyers la, tout fanatik ki te mete l nan stati yo, e tout fanatik, tout atis ki ban m sipò nèt, tout radyo, televizyon, whatever sa w te ye a, ou te kontribye pou live sa, mèsi, mèsi a tout kè m, mèsi, mèsi anpil, paske san nou, pa t ap gen sa nou wè k fèt yè a. So m kontan, nan semèn nan n ap jwenn yon vèsyon ki netwaye, sa vle di kote k pap gen pil sponsor yo k ap pase tout poz yo, e n ap gen show a de kòmansman jiska lafen san poz. M pral mete yon vèsyon korije e ki pèfeksyone pou nou. N ap edit li la nan moman m ap pale a. So n ap edit li pou nou jwenn ni show a de kòmansman jiska lafen. Pou nou chita, pou nou enjoy li, epi n ap reposte l, pou nou fè yon redifizyon. Epi n ap mete l sou YouTube lan tou pou fanatik yo lè yo anvi pou y al gad show a. Epi show sa a, n ap pral voye l bay kèk chèn So, mèsi anpil guys, m pap kenbe nou twòp, li deja 10 è, fò m antre lakay, m te pase vin pote e miksè a, e miksè ki jan l rele? Miksè, miksè. M te pote miksè a ba Manno Beats. Mikwo tou. Pil mikwo. Konbyen mikwo m gen nan men m? Ou gen nenpòt 2 konbyen san konte kab. Yo la wi. Bon m pa konte bagay sa yo. Non kab, kab yo nan mas men. Yasen k ap ba ou yo. Bon m pa konte bagay sa yo. So, mèsi anpil guys. M te vle fè ti live sa just pou nou. On ti moman, kounye a m pral antre. Epi, one love epi, oh! 1 milyon sou IG. Men ou ladann wi. 1 milyon sou IG. Nou gentan fè 1 milyon views lan nan live la. So, mèsi anpil gras a nou. Manman m.